La communication est un élément clé pour les êtres humains. Ou pa ka viv avèk yon moun sanzavwa ke ou pa kominike ansanm avè l, oubyen san nou pa rantre nan dyalòg. Pou rive konprann moun w ap viv ansanm avè l la, pou wè tout bèl bagay li gen lakay li, fòk ou aprann a dyaloge ansanm avèk moun ou gen bò kote w la. Se inik mwayen w ap ka rive konprann moun ou gen nan men w lan, kiyès moun li ye. Fòk ou aprann a dyaloge. Swa an amou, swa an ami, men fòk nou aprann a dyaloge. Le dialogue oubyen la communication, se pa yon bagay ki la jodi an, men se yon bagay ki la depi lontan. Paske tout sa ki rive kreye sou tè a, se fèt pa dyalòg, fèt pa la communication. Bondye pral kreye lòm, li di, faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. C'est la communication. Depi o kòmansman, était la parole, c'est la parole, c'est la communication. Sètadi, tout sa k ap fèt sou tè a, se pa la communication. Nou menm, antanke èt imen, nou sipoze kominike. Fòk nou aprann a padone lè yon moun fè yon bagay ki mal. Ah, mwen se gason, se entèl ki pou vin mande m padon. O, se li menm ki pou padone m. Non! Pa gen kesyon si ou se gason, pa gen kesyon de otorite la, aprann a kominike. Si w saj, w ap konprann enpòtans dyalòg, w ap konprann enpòtans a kominike. Aprann a kominike, mezanmi. Bon, lè w di w p ap padone entèl, si Bondye t ap di menm jan ansanm avè w, kòman w t ap ye? Si Bondye t ap di menm jan ansanm avè mwen, mwen ansanm avè w, kòman bagay la t ap ye? Enben, ou wè enpòtans a kominike, ou wè enpòtans a dyalòg. Sa vle di, jodi a menm ou sipoze aprann a kominike. Gen anpil fwaye ki kraze, gen anpil fwaye ki divize. Se mank dyalòg. Se mank kominikasyon. Sa vle di, si nou te pran ti tan pou nou te kominike, ou t ap wè, ou t ap rive wè enpòtans moun ou gen nan men w la. Ou t ap rive wè anpil bèl bagay ki gen lakay li. Men poutan, mank de dyalòg fè ke ou pa wè tout bèl bagay ki gen lakay li. Se apre ou pral wè valè l, ou pral wè enpòtans li. Men sa vle di, se jodi a menm, pandan ke li bò kote w la, pandan ke nou poko, sa poko rive pi mal la, pou nou aprann a kominike, pou nou aprann a dyaloge, w ap rive wè enpòtans moun ou gen nan men w lan. Aprann a kominike, mezanmi. Dyalòg enpòtan. Tout bagay ki fèt sou tè a, fèt pa le dialogue. Tout sa ki fèt sou tè a, fèt pa kominikasyon. Mwen ansanm avè w, nou rive kreye pa dyalòg. Tè a rive fèt pa kominikasyon. Tout sa ki fèt sou tè a, se tout sa k ap fèt pa kominikasyon. Enpòtans kominikasyon. Ann aprann kominike. Swa an ami, oubyen swa an amou. Aprann a kominike. Gen moun ki menm di, a, entèl, sa pou entèl fè m nan, m p ap padone l. Se lè diliv tè tonbe sou estomak mwen pou m padone l. Men si Bondye t ap di menm jan ansanm avè w, ou konn kòman sa t ap ye? Si Bondye t ap di w li p ap padone w, ou konn kòman sa t ap ye? Donk, aprann a kominike, aprann a padone. Pou sa pa rive pi mal, kominike mezanmi. Enpòtans a kominikasyon.